Men 3 konsiy pou w viv lontan depi se ann Ayiti w ap viv. Règ nimewo 1, Pa pè grangou, pa foure djòl ou nan afè moun. Se premye bagay ki ka fè w viv pandan lontan. Dezyèmman, ret anndan lakay ou, paske nou konnen Ayiti se youn nan peyi ki gen plis fwontyè nan mond lan. Se nwa si blan. Paske ou ka soti la, ou rive la, ou pa gen dwa vire la, sa w tande a la, tout bagay fini. Epi pou fini, twazyèm nan, se no new friend. Ou pa nan nouvo zanmi menm. Depi w ap fè nouvo zanmi, mwen byen di wi, sitou si w ann Ayiti. Depi w nan nouvo zanmi, ou nan deplase soti kay zanmi sa, al kay zanmi sa, w al nan pwogram tout lasent jounen, frè pa m, m p ap ba w manti. Esperans de vi w pa plis ke inè de tan. Si w vle tande m, w a tande m, konsa tou, si w vle, pataje l pou w ka sove yon lòt vi. Paske.